M ap fè videyo sa la. Wè, m ap fè videyo a byen, byen poze. M ap fè videyo a poze, m ap pran san m paske jodi an, wè m poko salye nou non. Jodi a m pral eksplike yon pakèt Ayisyen kisa k sistèm lan. Lè m fin pale, m fin eksplike nou sistèm lan, m pral pale nou de Lapolis Nasyonal Dayiti. Jan Lapolis Nasyonal Dayiti fonksyone. Ban m pran sistèm lan pou m ka rive sou lapolis la. Mezanmi kòman nou ye? Pèp ayisyen kòman nou ye? E dyaspora yo, jan m toujou di a ki ap soufri. Dyaspora yo ap soufri paske yo gon peyi, y ap bay blan gout san yo, yo bezwen antre, yo pa kapab antre lakay yo. Moun yo bezwen tounen nan peyi yo, yo pa kapab. Gen ensekirite ki fè yo pa ka tounen. Gen kidnaping, gen tout kalite pwoblèm ki fè anpil nan dyaspora yo pa ka vini. Mezanmi, ann ale, ban m eksplike nou sistèm nan, paske anpil moun ap di fòk sistèm nan kraze, fòk sistèm nan kraze. Pèsonn moun, oubyen pèsonn moun pa vle di pèp la ki moun ki sistèm nan. Ou dimwens, menm moun ki fè pati de sistèm nan ap mande pou sistèm nan kraze. Ban m eksplike nou sistèm nan. Sistèm nan, se yon ti gwoup nèg ki rele tèt yo boujwa. E n ap remake ke m p ap itilize mo siwo libanè a, paske lè m di siwo libanè a, gen lè anpil nèg fache paske mwen itilize mo sa. Men ki se yon verite li ye. Sistèm nan se ti gwoup moun sa yo ke nou rele boujwa oubyen siwo libanè yo ki pran ekonomi peyi sa, ki sot kote yo sòti, epi yo met tèt yo ansanm. Yo fè ti kominote pa yo. Dayè yo gen kominote pa yo. Yo gen lekòl pa yo. Pitit yo pa nan menm lekòl avè nou. Ou p ap janm jwenn yo. Ou p ap wè yo nan inivèsite nou yo. Bon, byen ke kòmsi gen moun k ap di nou pa gen inivèsite, men sa nou gen kòm inivèsite ou p ap wè yo ladan l. Lapolis Nasyonal Dayiti, ou wè ke y ap itilize kont pèp la jodi a, ou p ap jwenn yo ladan l. Gon pakèt kote ou pa wè moun sa yo. Yo gen kominote pa yo, yo gen lekòl pa yo pou pitit yo ale, yo marye antre yo. Dayè, tan pou yo kite lòt moun antre anndan kominote yo a, yo pito fè pitit, kòmsi kouzen fè pitit a kouzin. Kòmsi moun sa yo se ras kabrit. Yo melanje antre yo pou yo ka jere enterè yo. Kounye an, moun sa yo ki ap domine sistèm lan, ke nou rele sistèm lan, ke n di ki se boujwa yo, se moun sa yo ki mete prezidan. Se yo k met senatè, se yo k met minis, se yo k met direktè jeneral, e yo k met chèf polis la. Sa vle di, yo gen kontwòl ekonomi peyi a. Yo gen kontwòl prezidan an rive jiska sou dènye moun ki pi piti a. Sa vle di se nèg sa yo k kontwole. Pa egzanp, lè eleksyon rive, ou ka wè yon nèg tankou, ou ka wè youn nan nèg sa yo, m ap pale de milat sa yo, ou gen dwa wè gen youn ki bay defen Jovenel Moïse 3 milyon dola pou l fè kanpay. Menm nèg ki bay defen Jovenel Moïse 3 milyon dola pou l fè kanpay la, se menm nèg sa k bay Jude Célestin 2 milyon, se menm nèg sa k bay Jude Célestin 2 milyon dola. Se menm nèg sa k ap bay yon lòt lidè ankò. Li wè k ka gen eleksyon an, li k ba l 1 milyon dola. Wè la, antou li te envesti 6 milyon dola nan 3 moun ki nan eleksyon an. Paske 3 moun sa yo sispèk kanmenm se youn k ap genyen. Senatè, yo pase nan tout depatman yo. Yo gade yo wè ki nèg nan nò ki ap genyen eleksyon an. Yo envesti. Ki nèg nan sid ki ka genyen eleksyon an. Yo envesti. Epi yo gen kontwòl prezidan, yo gen kontwòl sena, yo gen kontwòl depite, yo gen kontwòl majistra. Epi, paske fòk nèg sa yo p ap peye, fòk yo gen franchiz dwanyè. Nèg sa yo p ap peye taks pou ou. Se sa k fè peyi a sal konsa. Se sa k fè nou pa gen bon jan lopital. Se sa k fè nou pa gen bon jan dlo pou nou bwè. Paske nèg sa yo, lè yo fin envesti kòb la konsa, epi yo gen kontwòl tout, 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 tout an peyi a. Mentnan, si ta envesti kòb li, li k mete w prezidan. Menm si prezidan, ban m pran egzanp avè w. Ann di prezidan di l ap desann sak diri an 100 dola ayisyen. Depi ti revandè, ti siwo libanè sa yo di non, sak diri an dwe vann 300 dola. Si prezidan an pèsiste kounye an, kisa yo fè? Ayiti, m gentan di nou e nèg sa yo k sistèm nan, m di nou e yo k met prezidan, e yo k mete minis, e yo k met direktè jeneral. M gentan pale nou de yo. Kounye an, mwen gentan ateri nan tchoul sistèm nan. Kiyès Kiyès ki tchoul sistèm nan? Ki finans kòmand? Depi se nèg la k ba w kòb, ou vin timoun li, paske li k ap finanse w. Sa vle di, sa l di w fè, se li pou fè. Tchoul sistèm nan, e yo k met prezidan, prezidan vin tchoul yo otomatikman wi. E yo k met senatè, senatè a vin tchoul yo. Se yo k met depite, depite a vin tchoul yo. E yo k met direktè jeneral polis, ki met direktè jenero yo. Nèg sa yo tout direktè jeneral nèt se tchoul siwo libanè sa yo. Sa vle di yo vin tchoul sistèm nan. Mentenan kounye an m di w si prezidan an di, pa egzanp prezidan sa yo di prezidan an fè e li pou l fè. Prezidan pa gen dwa fè afè pa l. Se sa gwoup nèg sa yo mande prezidan an fè se li pou l fè. Si prezidan an di sak diri an vann 100 dola, si nèg sa yo di non sak diri a dwe vann 300 dola, prezidan an di non li menm pèp la ap plenyen grangou, sak diri a e 100 dola, kisa yo fè? Yo pral lage tchoul sistèm yo deyò. Lè yo lage tchoul sistèm yo deyò, kisa yo fè premyèman? Yo kòmanse fè senatè, depite ap mete enstabilite, ou konn si w gen gouvènman la, wè gouvènman an pa ka fonksyone, senatè a depite ap ba w pwoblèm. Si sa pa mache, yo gon lòt kategori tchoul sistèm nan, se yo nou rele opozisyon an. Paske pa bliye m di w nèg yo kontwole tout bagay. Pa gon nèg isi wè k pran pòz gen radyo, pa gon fanm isi wè k pran pòz gen radyo, k ap pran pòz fè gwo gòj yo chak katrè. Pa gon yon gwo nèg isi wè k gen radyo k ap chamaye chak samdi maten ki pa tchoul nèg sa yo. Pa gon nèg la ou tande ki gen radyo k ap jape chak uitè diswa ki pa tchoul nèg sa yo. Pa gen moun isi ou tande k ap pran pòz k ap di òganizasyon dwa moun ki pa tchoul nèg sa yo. Paske yo di w yo kontwole peyi a, paske se pou lè yo bezwen fè presyon sou ou, pou yo gen tout machin nan nèt a la dispozisyon yo e ke pou yo detwi w. Kounye an kisa k pral pase? Yo di prezidan an vann diri an 300 dola, prezidan an menm di se 100 dola l ap vann li. Enben, yo rele tchoul sistèm nan, pa egzanp, yo rele yon ti tchoul sistèm nan tankou André Michel, yo ka rele yon lòt ti tchoul sistèm nan tankou Don Kato, yo ka rele yon lòt ti tchoul sistèm nan tankou Nenel Cassy, yo ka rele ti demwazèl la, ti demwazèl Petyonvil la, sa k te depite aprè k vin senatè a. Wi, yo di misye dous anpil. Steven Benoît. A, m jwenn non an. Yo ka rele ti pye lejè k rele Steven Benoît, epi yo di l, machè, ou konn sa k genyen, e met moun nan lari, epi yo di manzè Steven Benoît, mache e di prezidan an pa bon, mache di prezidan an si. Kounye a, ki sa k fèt kounye a? Yo pran tchoul ki rele André Michel la, yo ba l 1 milyon dola ameriken. Tchoul ki rele André Michel la, ki sa l fè li menm? Li chache nèg ki rele, ki di de tèt yo ke yo se militan. Li chache nèg sa yo, epi ki sa l fè? Li chanje yon 100 mil dola ayisyen, yon 500 mil goud, epi li voye nan tèl baz, n ap voye 100 mil goud. Nan tèl baz, n ap voye 50 mil goud. Nan tèl baz, n ap voye 25 mil goud. Epi sa w tande a, kòb la separe, manifestasyon nan lari, machin moun ap boule. Swiv pou nou wè lè manifestasyon nan lari, ki machin moun ki boule? Ti kamyonèt. Ti bis malere malerèz ki boule. Epi, nèg yo mete dezòd nan peyi a. Epi sa w tande a, prezidan an twouve l nan yon sitiyasyon l pa ka fonksyone. Kounye a prezidan an rele nèg k ap vann diri a, l di monchè, enben pa gen pwoblèm, m p ap vann diri an, m p ap vann diri an 100 dola ankò, men omwen ban m vann li 250 dola. Enben oke, pa gen pwoblèm, w ap vann li pou 250 dola. Se nèg yo k deside kijan pou peyi a mache. Paske pa bliye m t ap pale, m te di nou m pral rive sou lapolis. Paske n ap pale de yon peyi ki malad jis nan zo. E sa k fè m pran san m pou m eksplike pèp la sistèm lan. Epi m ap wè si èske se mwen n ap tann di nou pou n leve pou n pran lari, pou n al chache jistis pou Ayiti. Ou wè, m pa mande jistis pou Jovenel non. Paske rezon pou nou pa di, a, misye e pou Jovenel li ye, misye si, misye sa. Mwen mande jistis, m mande pèp la pou nou pran lari, pou n al chache jistis pou Ayiti. Paske sa k rive a la, se Ayiti yo fè yon enjistis. Kounye a, yon moun ki se Ayisyen, fòk nou pran lari a. Pou n al di, en en, bagay sa pa dwe janm repete nan istwa nou ankò. Ou wè sa k rive la? Se yon bagay pou nou goumen pou l pa janm rive. Paske si nèg sa yo ki gen monopòl peyi a, ki gen ekonomi peyi a nan men yo konsa, si nèg sa yo ka leve, yo touye yon prezidan de la repiblik konsa, sa vle di pa gen moun ki alabri non. Mwen menm k ap pale la, se e m pa konn kilè nèg yo ap fè sa y ap fè a. Men, avan sa mwen menm m ap eksplike nou reyalite a ki fè yon Ayisyen ki pa ki vle gen bon dlo pou bwè, yon Ayisyen ki vle gen bon jan lekòl pou pitit ou. Paske pa bliye m di w gen 2 lekòl ann Ayiti. Lekòl ou wè pitit nèg sa yo ye a, e pa li menm. Sa w wè y ap fòme nèg sa yo. Jan y ap fòme pitit nèg sa yo, e pa konsa pitit pa nou fòme. Fòk nou goumen kounye a pou gen, kòmsi.